Fanatik Show Kè m yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an, se avèk menm lanmou an, menm plezi a ke nou tounen dèyè kamera sa pou nou kapab sèvi w. E m kwè ke se dènye videyo nou pou ane 2021 an. E se yon ane, bon sitou pou lè konpatriyòt ayisyen. Se yon ane ki pa te bon pou nou ditou, ditou, ditou. Se yon ane de soufrans, ni epidemi, men gen anpil moun, sa pa t yon andikap pou yo te kapab reyalize kèlke choz nan ane 2021. Enben jodi a, nou tounen dèyè kamera sa. Nou vini ansanm avèk yon motivasyon total pou nou menm. Ki genyen pou objektif, pou nou gen yon objektif byen detèmine pou ane 2022 a. M panse ke si nou pran motivasyon sa yo ansanm avèk kè, m panse n ap reyalize kèlke choz kanmenm. Men jiska avan nou kontinye sijè a, si ou menm k ap gade videyo sa ou poko abòne a chanèl la, fè sa mentnan. Ou pral akote chèn nan, w ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner ou subscribe. Sa depan nan ki lang telefòn ou an ye. W ap klike sou ti espas wouj la. W ap retire l sou, w ap wè yon ti klòch ki monte, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Konsa, ou p ap rate okenn videyo ke nou poste nan chanèl la. Jodi a nou gen 7 pwen ke nou pral pataje ansanm avè w la, men si ou mete 7 pwen sa yo an pratik, panse ke ane 2022 a, ou gen pou vini nan menm chanèl sa, nan kòmantè ke w gen pou fè ansanm avè nou. M panse ke w ap temwanye, men nou gen 7 pwen ki vrèman enteresan pou nou pataje ansanm avè w e k ap ede w rete motive pou ane 2022 a. Sa vle di ke chita pou w kapab tande 7 pwen sa yo. Sa vle di ke lè w se yon jèn, ou toujou dwe panse, ou toujou dwe gen objektif. Objektif, ki sa l ye menm? Objektif, premye bagay ou gen pou fè, lè w gen yon objektif, ou dwe presize objektif ke w genyen an. Sa vle di, lòske ou gen objektif pou fè yon bagay, ou sipoze presize objektif ke ou genyen an. Se sa ki pral pèmèt ou detèmine kòman ou pral dewoule, kòman ou pral antame objektif ou genyen an. Enben, se la rezon pou lakèl nou vini ansanm avèk 7 pwen sa yo ki pral ede w pou kapab reyalize ane 2022 a. Ou dwe presize objektif la, se sa k pral pèmèt objektif ke w genyen an vin yon bon objektif. Men si toutfwa ou gen yon objektif, ou trè vag ansanm avèk objektif ke w genyen an, men sa pa yon objektif si toutfwa w vag de objektif ke w genyen an. Objektif ou genyen an, se pou w trè presize kisa w dwe fè, kòman w dwe antame objektif ke w genyen an. Pa egzanp, si ou menm ou gen objektif, i gen yon moun ki fè w yon bagay, pa egzanp, ou gen yon moun ki agrese w, ou vle w ale nan lapolis, ou di mwens w ale nan leta, men w ta vle fè polis sa arete moun sa. Men polisye a li menm li pa konnen moun nan, li pa konnen moun, li pa konnen moun ki fè bagay la. Men ou menm antanke ou gen objektif pou fè arete moun sa, ebyen ou menm w ap vini ansanm avèk yon foto moun sa, epi w ap moutre yo, di men moun sa ke w vle fè arete a, sa vle di ou trè presize sa ke ou vle fè a. Sa dwe jistifye sa ke w vle fè, ou presize l. Sa vle di lòske polisye a wè moun nan pa rapò a yon foto, ou dimwens yon kote ou t ap pase, ou moutre moun nan ak dwèt ou di men moun nan. Sa vle di polisye a li menm, li gen anvè ou menm pou l arete moun sa. Paske ou trè presize ou moutre l moun sa. Paske li pa pral pran, si pa egzanp ou pral fè l arete Ti Jan, li pral arete Jozèf nan plas. Sa vle di ou trè presize nan objektif ke w genyen an. Dezyèm faz yon objektif genyen pou w kapab rive reyalize l, objektif ke w genyen li sipoze kantitatif. Si pa egzanp, ou menm, ou gen yon gwosè ki pa nòmal ditou, ou ta renmen redwi nan gwosè sa, sa se yon objektif ke w genyen. Men objektif kantitatif la, sa vle di pa egzanp, ou di si mwen menm, mwen gen yon gwosè ki pa nòmal, m vle redwi, kraze grès ki nan kò m, enben, li gen yon fason ke pou m fè sa. Sa vle di ou vle pèdi pwa pou vin pi mens. Sa vle di ou gen objektif ou di bon, m pral leve chak maten, m pral fè konbyen tou chak jou pou m kapab pèdi kantite pwa. Sa vle di fò ou trè presizeman konbyen pwa ou vle pèdi pa jou. Sa vle di ou pa ka rete di, a m bezwen m pral pèdi pwa epi lòske ou di ou pral pèdi pwa, sa vle di ou pa presize sa ou di a, m pral pèdi pwa, m ta renmen genyen, m ta vin redwi, m ta renmen pèdi pwa, m pap manje anpil ankò, sa vle di m ta vle mens. Men lòske ou menm ou pa presize objektif ke w genyen pou w atenn, lòske ou gwo ou vle redwi nan grès la, sa vle di ou sipoze gen objektif trè presize. Sa vle di ou sipoze presize objektif ke w genyen an. Sa vle di fò w di men ki nonb de tou w pral kouri pa jou, men kantite grès ou vle kraze pa chak jou, sa vle di ou sipoze trè presize nan objektif ke w genyen. Sa vle di si ou di konsa bon m te konn manje 3 fwa pa jou, ebyen m pral manje 2 fwa pa jou. M te konn manje anpil farin, m pap manje farin ankò. Ou presize kisa ke ou pral manje. Se sa ki rele yon objektif. Objektif kantitatif la, sa vle di ou defini dirèkteman kisa ke ou pral fè. Twazyèm pwen yon objektif genyen, ou sipoze oryante objektif ke w genyen. Lorsqu'on parle de orientation, sa vle di w oryante objektif ke w pral fè a. Ou sipoze, lòske ou oryante objektif ke w genyen an, ou sipoze gen yon ti kanè, si pa egzanp, ti kanè sa ki nan men w lan, ou gen yon ansanm de kont, ou kontabilize jou ke ou pral kouri pou kraze grès yo, sa vle di ou di, men konbyen jou m ap kouri, men konbyen è de tan m ap dòmi pa jou. Sa vle di, ou pa kite tan an lib. Sa vle di ou oryante sa ou dwe fè a. Ou make tout jou yo. Sa vle di objektif la gen oryantasyon. Katriyèm pwen, reyalizab. Sa vle di objektif ke w genyen ou sipoze mete nan tèt ou, ou dwe reyalize objektif ke w genyen an. Si ou vle reyalize objektif ou genyen an, ou sipoze kwè ladan. Ou sipoze kwè nan objektif la. Lòske ou kwè nan objektif la, ou vin rann objektif ou genyen an pi enteresan, ou vin rann objektif ou genyen an pi enpresyonan, sa vle di ke ou pral travay sou li. Men lòske ou gen yon objektif w ap travay sou li, ou vle rann li reyalizab, ou menm, ou pa kwè nan objektif ou genyen an, ou pap ka reyalize objektif sa. Sa vle di fò w trè reyalizab. Sa vle di fò w kwè nan objektif ke w genyen an pou objektif sa ka rive reyalize. Objektif ou genyen yo, si w pa kwè nan yo, m pa kwè w ap janm ka rive reyalize yo. objektif sa ke w genyen an, l ap initil. Men lòske w gen objektif, ou kwè nan objektif la, enben, sa ap pèmèt ou reyalize l pi rapid. Sa vle di ou sipoze kwè nan objektif ke w genyen an. Si toutfwa w gen yon objektif, ou pa kwè ladan, enben, w ap wè dèzane pase, pase aprè lòt, ou p ap janm ka rive reyalize objektif ke w genyen an paske w pa kwè ladan l, l p ap janm rive. Men di moman ke w kwè nan objektif ke w genyen an, l ap rive paske w kwè ladan. Senkyèm pwen n ap devlope anndan menm objektif ke n ap pale de li a, sa vle di gen 7 pwen anndan objektif ke n ap pale a, sa vle di gen, n ap detaye yo pwen pa pwen pou ou, se sa k ap pèmèt ou reyalize objektif ke w genyen pou ane 2022 a. Senkyèm pwen. Depan de ou menm. Sa vle di objektif ke w genyen an, li pa depan de yon lòt moun. Li depan de ou. Si pa egzanp ou gen yon objektif, ou vle reyalize yon kay kèlkonk, sa vle di ou pa ka al mete l sou yon matant ke w gen aletranje, ou di konsa bon, m gen objektif pou m reyalize yon kay, m gen espwa matant mwen. Ou gen espwa pwòp tèt pa w. Se lòske ou gen konfyans nan ou menm menm, se sa k pral pèmèt objektif ke w genyen an rive reyalize. Sa vle di ou pa sipoze konte sou yon lòt moun. Si pa egzanp, ou menm ou di ke, bon ane 2022 a, m sipoze viv an fanmi. Sa vle di ou pa pral konte sou yon lòt moun pou di ke ou bezwen viv an fanmi, ou bezwen marye. Sa vle di sa depan de ou menm. Se ou ki pral deside, se ou ki pral oryante objektif ke w genyen an. Si toutfwa ou pa oryante objektif ke w genyen an, m ba w garanti ou p ap janm rive reyalize objektif ke w genyen an. Sizyèm pwen, Delight. Sa sa vle di? Sa vle di ou sipoze, si pa egzanp ou gen yon ansanm de liv ou di ou gen pou li pandan ane a, sa vle di si pa egzanp ou di m gen 4 liv pou m li pou ane a, men w ap fè parese, ou di ke bon, m leve maten an la, m pral li, m pral li yon paj pa jou. Men ou p ap rive atenn objektif ke w genyen an. Si pa egzanp ou di ou t ap li 4 liv pou yon mwa, men si chak maten w leve, ou li yon paj nan liv la, men ou ka pa rive atenn objektif ke w genyen an, ou di ke anvan ane a fini, dimwens w ap li 4 liv pa mwa. Men si chak maten w leve w li yon paj nan liv la, ou p ap rive atenn a objektif ke w genyen an. Ou sipoze pouse a bout, ou sipoze ale pi rapid. Kwè nan tèt ou, plis motivasyon pou kapab chanje konsèp ke w genyen, mindset ou genyen, ou sipoze mete l an evidans, travay sou li, kwè ladan l. M ba w garanti l ap rive. Setyèm pwen pou fini, jistifye, sa vle di objektif ke w genyen ou sipoze jistifye l. Lòske nou di ou sipoze jistifye l, sa vle di kisa? Kan ou vle mete yon objektif nan tèt ou, nan plan de vi ou, ou sipoze gen yon detèminasyon, ou sipoze gen yon detèminasyon, e l ap toujou vini an kesyon. Lè w gen yon objektif, ou di ke m pral marye. Ou pral wè, objektif la gen yon kesyon ke li menm li pral poze w, marye pou kisa? Poukisa m vle marye? Poukisa m vle pèdi pwa chak jou? Sa vle di gon kesyon. Enben ou menm kesyon an poze a ou menm, a chak fwa ke ou menm ou gen yon objektif, objektif ke w genyen an, a chak fwa ke w genyen l, enben li gen yon kesyon, poukisa m vle reyalize tèl bagay? Enben, lòske w genyen kesyon an, poukisa m vle leve al kouri chak maten? Enben, sa k fè m bezwen al kouri chak maten, se paske m bezwen pèdi pwa, m twò gwo, Enben m bezwen pou m redwi nan grès sa yo ki nan kò m lan. Se sa yon plan objektif. Sa vle di a chak fwa ke w gen yon objektif, li toujou fini pa yon kesyon. Chak fwa ou gen tèl objektif ou bezwen reyalize nan yon espas de dire, ou sipoze gen yon kesyon ki poze a ou menm, poukisa ou vle fè tèl bagay? Ou konprann? Sa vle di ou dwe trè presizeman nan objektif ke w genyen yo. Sa vle di ke a chak fwa ke ou gen yon bagay ou vle reyalize nan vi pa w, ou sipoze parèt trè presi, aplike ti prensip sa yo nan objektif ke w genyen pou ane 2022 a. M panse ke si nou pran sa yo a kè, m ap gen de temwanyaj nan chanèl sa. Paske objektif yo trè enpòtan pou travay sou yo. Fò w gen yon plan byen detèmine. Kisa w vle reyalize pou ane 2022 a? Sa vle di fò w gen yon objektif byen detèmine. Fò w presize objektif ke w genyen an. Fò gen yon ansanm de dire kantitatif, kisa w vle reyalize pandan ane a. Fò w kontabilize, fò w defini dirèkteman kisa ki li ye. Objektif ke w genyen an, fò l reyalizab. Fò w konnen nan ki pwen, kòman w pral rive pou reyalize l. Sa vle di pa senpman ou pale de li, epi ou senpman w ap jwe. Sa vle di lè w gen objektif, ou gen yon plan de vi. Fò w kanalize l, fò w estriktire l. Alò, fan show ke a chak grenn moun ki gen pou gade videyo sa. Konsidere ane 2022 sa. Kòmanse kontabilize l, kòmanse chache yon ti kanè, make tout sa ke w genyen pou fè. Ou gen orè, met tout sa ke w genyen pou fè pandan ane a. M garanti w ke l ap rive. Ensi ke ou pral di peyi a pa ofri w anyen, m konnen peyi a pa ofri w anyen. Men fò w gen objektif byen detèmine ke w travay sou li epi w kapab rive reyalize l. Se vrèman enpòtan. Paske a chak grenn jèn ki pral jwenn videyo sa, m si e sèten w ap pataje videyo sa. Si w te gen dè e dè zane ke w te gen yon bagay ke w t ap goumen pou li, ou pa t janm rive reyalize l, enben, parèt pi presizeman, travay plis, parèt yon ti jan pi presiz a reyalize objektif ke w genyen an. Si w gen 2 zane, ou gen nenpòt 15 an w ap travay sou objektif, al fè yon ti kout bèy pou wè pwen sa yo ke m sot touche a, èske w pa parèt trè alejè nan yo? Ou manke pran sa o serye. Show ok, nou pral vini ake 2 sijè ki pi enpòtan pou nou kapab patisipe. M panse ke se moman fèt, moman Nwèl, tout moun ap fete, repa bon. Li gen seri de ti pwoblèm ou santi ke yo fon ti elwanye w. Men di moman ke fèt la fini, tout ti pwoblèm ke w t ap andire yo pral tounen ankò. Enben, an nouvèl ane sa, vini ansanm avèk yon nouvo mindset pou di konsa non m pa vle viv jan de vi sa ankò, men kisa, men ki kote m pral kòmanse, men kòman m pral antre pran ane sa. Antre pran ane ansanm avèk yon foug. Pran tout jèn ayisyèn mwen yo. Pran ane an trè o serye pou nou di ke men sa m vle reyalize. E w ap reyalize l paske w gen yon detèminasyon. Pa okipe parès e pa okipe zye w ki pral di mezanmi jan ke m vle, sa m vle reyalize an, m p ap kapab, m p ap travay, m p ap sesi, m p ap sela. Pa okipe zye w, pa okipe zye w, pa okipe panse w ki pral analize, di konsa, mezanmi, men tout tan ki rete pou m fè tèl bagay, m pa ka rive fè l. Men, se ou menm pou ki rantre ansanm avèk yon nouvèl estanda pou di ke men konbyen kòb m vle reyalize pandan ane 2022 a. Sa vle di ou gen yon pwojè byen detèmine, men sa w vle fè ansanm avèk kòb sa. Konprann? Sa vle di, li gen yon chanèl ke m toujou ap swiv, ke m gen pou m pataje l ansanm avè nou, ki rele Sekrè pou fè biznis sou entènèt. Si n ap swiv chanèl sa, tout antreprenè n ap gen yon lòt vizyon. Yon lòt vizyon pou nou avanse pi devan. Sa se sekrè pou fè biznis sou entènèt. Pase ke se yon nouvèl tandans pou chak grenn jèn. M panse ke peyi a plen antreprenè la. Pou nou vin ak yon nouvèl oryantasyon, pou nou di konsa nou pa sipoze viv konsa. Pa sèlman redwi entènèt ki nan men w chak jou a, senpman pou fè entènèt pou ranse sou WhatsApp. W ap wè majorite jèn dan le mond antye aktyèlman la, w ap wè yo itilize entènèt la pou yon bon bagay. Yo itilize entènèt la pou yo fè de maketing. E m trè ankouraje, m tou pale de sa. Chak grenn moun ane k pral vini an, w santi ke ou menm ou gen sou ke w anvi fè biznis. Ale sou YouTube, m refere w sekrè pou fè biznis sou entènèt. Pase ekip sa gen yon fason ke l ap travay pou l oryante la jenès ayisyèn nan biznis, kòman w kapab konprann nouvèl tandans sa k genyen sou entènèt la. Chak jou m tande pale de fè kòb sou entènèt. Men m garanti w si tout fwa nou menm nou bay konesans enpòtans, m panse ke n ap rive chanje vi nou tout bon vre. Se te zanmi nou frè Donald, nou p ap di plis. M panse ke avèk videyo sa, ane k ap vini, pataje sou stati. Si le fo menm, telechaje l met sou telefòn ou pou w ka toujou rete motive. Ou sipoze trè motive ane 2022 sa. Pa di ke peyi a pa ofri w anyen, men chache yon bagay byen detèmine. Fò w gen yon ajanda pou wè kòman de janvye a desanm sa ke n ap pale la. M panse ke n ap gen de nouvèl k ap trè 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 enpòtan pou nou menm. N ap gen de bòn nouvèl kote ke konsèy sa yo te itil nou pou nou kapab avanse vè lavan. Je vous aime, m te kontan fè ti pale sa ansanm avè nou. Men pa ezite abòne, like, pataje. Se sèl fason ke w ka ede nou. Lè w ede nou pataje yon videyo, lè w ede nou fè yon lòt moun wè videyo sa, konsa n ap avanse. E n ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo. E ane a pral travèse, m kwè se dènye videyo nou pou ane 2021. Kòmanse mete nan lespri w kisa m dwe fè pou desanm 2022 ki gen pou vini, pou pa toujou ake menm pwoblèm yo. Panse ke pa gen anyen ki fasil e konsa tou pa gen anyen ki difisil. Yon senp ti panse ka chanje yon pakèt bagay nan vi w. La jenès ayisyen. M swete nou erez ane 2022. Erez ane 2022. E 2022 sa, li pral pote anpil siksè pou yon pakèt nan nou. Si nou byen pran l, si nou byen kòmanse l, kòmanse l ansanm avèk yon panse, depouye lespri nou ake tout bagay ki te negatif pandan ane 2020 e 2021 an. Pou nou kòmanse rantre ake nouvo bagay, nouvo pwodwi, konstwi sèvo avèk de lòt bagay ki gen avni ladan. Meble lespri w avèk bagay itil. Si tout fwa ke ou wè gon bagay ke w ap pale, ou wè ki initil, mete l de kote. Se pou panse ake de bagay ki itil. Si ke pa itil, mete l de kote pou n ka avanse. Pase nou se yon pèp ki gen anpil kouraj, yon pèp ki gen anpil motivasyon, nou kapab. Nou plis ke kapab. Erez ane 2022. M panse ke ane a travèse, se dènye videyo nou pou ane 2021. Enben 2022 a, nou pral fè de lòt bagay. Nou bezwen yon lòt jenerasyon. Enben ou menm menm, ou se yon lòt jenerasyon. Cho ok, pataje l nan tout gwoup, sou stati yo, konsa w ap ede nou avanse. Epi lè w aktive not ti klòch de notifikasyon, ou pap pèdi anyen, chak videyo nou lage, w ap okouran. Je vous aime, à bientôt. N ap kwaze pou yon lòt videyo ki pi bèl ke sa.